Debride, premye mizik nan repètwa pèsonèl Dener Ceïde. Anpil moun te panse premye mizik ki t ap nan repètwa pèsonèl misye t ap yon mizik konpa. Se pa le ka, gen anpil moun ki di yo pa konprann atis la. Paske yo pa konn atis la. Men moun ki konn Dener konnen definitivman Dener pa t ap kapab fè yon lòt bagay ki twò diferan de sa si l ap prezante yon mizik nan repètwa pèsonèl li. Se yon atis ki gen yon long pakou, ki ap evolye lontan. M konnen w lontan wi, Dener. Kòman w ye menm? Sa k ap fèt? Sa k ap fèt, Carel? Wi, m konn lontan vre wi, bèl 10 an. Sa fè plis ke 10 an, monchè. N ap pale la de 2003, 2004 wi, menn. 2004, 2004. Sa w t ap fè nan peryòd sa nan lavi w? Bon, epòk sa, m te yon ti jan fèk rantre Ozetazini. E, bon, m pa fèk rantre, m te gen yon 4 an konsa Ozetazini. M t ap eseye, kòm m ta di w la, entegre m nan mizik, nan kominote amerikèn nan. Epi Nicky vin di m konsa, m tande yo di w ekri mizik, Dener, èske w ka ekri yon bagay pou mwen? Se alepòk ke m ekri Pawòl Desepsyon, mizik ke misye te fè sou albòm. Wè, byen si, se ou ki ekri Pawòl Desepsyon. Yeah. Pa gen anpil pou m di yo. Vwala. Li twòp, mwen ekri yo. Sa se premye bagay ke m fè nan konpa, epi misye, depi lè sa nou vin devlope. Nou fè albòm solo a avèk yo, ke Soleil Sounds pwodui. Yes. Nou fè chante, ou chante mizik timoun yo avèk li, avèk Reginald Cangé. Wi, lè sa m gade m mande anraje. La nou nan 2005 la kounye a. Vwala. 2005 pratikman. Paske albòm Nicky a soti an 2005. Yeah. Bon, se sa m t ap fè. Se sa m t ap fè, mesye Carel. Men kòman w kòmanse? Kote w soti menm? Bon, m fèt Senlwi di Sid. Senlwi di Sid, setyèm seksyon Chérèt. Sa vle di m se yon nèg, yeah. Fò janbe minimòm 2 pas dlo. Yeah. Fò janbe minimòm 2 pas dlo. E m fèt la, m grandi la, m al lekòl la. Lekòl Kongreganis Sen Patrik. Epi aprè, m rantre Pòtoprens, Kafou. E m fè etid segondè mwen. Aprè sa, pati, m ale Etazini, e Florid. M fè yon pakèt tan Miami, e se la m al fè kolèj. Aprè sa, kounye a m ap viv New York, bò Jersey. E se sa. Wi, men kounye a, mizik, gita, e relasyon avèk mizik, enspirasyon w, sa k bay stil ou, kote l soti? Monchè, m leve nan yon fanmi kote papa m te trè eklektik nan gou li. Pa egzanp, papa m te konn tande divès kalite mizik, mizik fòlklorik, mizik ke moun ki te gen plak Tropicana, epòk 45 tou, m pa konn si w konn. Wi, m konn 45 tou, m te travay nan radyo, m te konn 45 tou, m te konn 33 tou. Vwala. M konn siye plak, m konn chèche mizik sou plak. Vwala. E se bagay m ka fè kounye an, kounye an, jiska prezan. So, papa m te gen, m te leve jwenn yon inivè de mizik lakay mwen. Epi manman m tou se te maestro yon koral, sa vle di ke m te gen, m pa t ka chita lakay la chak vandredi, m te oblije la pou repetisyon. Se konsa, premye enstriman m aprann jwe se tanbou. Aprè, m ka di m vin tonbe damou a gita. M ap aprann jwe, m aprann jwe gita, lè m te ka petèt gen yon 9 an konsa. Men m aprann li. W ap teke kòd? Wè, men gen yon bagay an pwovens yo rele bandyo. M konn bandyo trè byen ke yo fè avèk. M konn bandyo. Bandyo a, bandyo a se yon enstriman. M pa konn si se bandyo ou konnen oubyen se bandyo yo fè an pwovens lan. M te fè youn, wi. Avèk kòd nylon, epi ou gen bidon lwil yo, epi ou fè twou a nan mitan l, epi ou mete yon bwa ladan l, epi ou bagay, of course, monchè, byen si. Men pa m nan, lefètke manman m pa t vle m antre nan bagay, pran bagay la twò serye, nou ba yon ebenis fè l pou nou, pou yon bagay de 13 goud edmi, epi met 6 kòd ladan l. Met 6 kòd ladan l. Epi w ap teke kòd. Gaz kole. Men kounye a ou menm kon mizisyen pwofesyonèl, nan sans kòmsi ou ka ekri mizik ou, lè m di ekri mizik ou, ekri nòt mizik ou, e fè yon seri de bagay. Lè w te nan nivo ridimantè sa, e èske w panse sa se sa ki ba w yon baz? Èske jisteman yon timoun ki gen 9 an oubyen ki gen 11 an kounye a ki gen yon bandyo, èske l gen yon baz mizikal vrèman? M pral di w yon bagay, mizik se yon ekspresyon emosyon, yon bagay emosyonèl li ye. Se yon langaj emosyonèl li ye. Sa vle di, se kòmsi se pale n ap pale la a. Lefètke yon moun pa ka ekri pawòl yo avèk gramè, akò, sa pa vle di li pa konn pale. Li gen dwa pa gen konesans gramatikal pou l fè bèl akò, men se sibstans lan ki enpòtan, se lemosyon, se sa l ap tradui a. Sa vle di ke depi m te piti, m te sibmèje tèt mwen nan yon mond emosyonèl kote ke, m pa menm di sa, m sibmèje tèt mwen. M se yon nèg ki te gen langaj mizikal la paske m te ekspoze avèk yon palèt denfliyans mizikal epi m te nan yon ben mizikal tou. Ou konprann? Sa vle di ke si yon moun ap, Si yon moun, kounye a ou ta di m kesyon, ou poze m kesyon èske moun nan gen de ridiman, men se bagay ki sot, ki vient du cœur et de l'émotion. M si ke jiska prezan w ap aprann yon seri de bagay nan journalism. Men li anndan w, w ap devlope l a chak moman. Ou konprann sa m ap di w? Sa vle di ke lesansyèl se avoir, m ka di sa, lensten, devlope ensten w chak jou, devlope, kòman m ta di sa, abilite w chak jou. Men ou genyen l anndan w. Ou vin Pòtoprens, ou pati, ou al fè kolèj ou Ozetazini. Paran w, non, pa t janm gen pyès di w poze non sou mizik la oubyen. Pa gen bagay konsa, bagay mizik la pa ladann. Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Manman m kòmanse, manman m kòmanse valide m, se aprè li wè ke mwen ap fè. Y ap ba w kredi. Wè, y ap ban m kredi. Epi yon lè li rele m, li di m, kote w ye la a? M di, manmi m Hawaii. Epi li menm fò l al fè 9 to 5 Ozetazini. Li di, men kisa w ap fè Hawaii? M di, manmi m an toune. Li di, se kòman toune? M di, m ap jwe avèk Inner Circle, yon gwo gwoup jamayiken. Epi li di mwen, ti gason sa o, ou konprann? Epi kounye a l kòmanse ap valide, paske premyè fwa. Gen moun ki ap vin di l tou. Wi, epi m pa vin kote l, m di manman m bezwen 1000 dola pou m peye kay mwen. Ou konprann? Epi li wè ke m ap viv, epi li vin ankouraje m. Kounye a la, l on ti jan fanatik, li kòmanse fanatik mwen. Paske l kòmanse enterese a sa w ap fè. A wè, l kòmanse. Kèt, misye gen lè ap fè yon bagay vrèman. Men kounye a, gen anpil atis tankou w ki petèt kominote a pa konnen, men se de Ayisyen jisteman k ap jwe pou plizyè moun. Ki swa ki jwe batri, swa ki fè kibòd, oubyen ki fè koral pou de moun. Kòman w rantre nan monn sa? Sa vle di kòman ou menm, yon jèn gason k ap ekri pou Nickenson Prud'homme ki nan Miami, rive pou al Hawaii avèk Inner Cycle oubyen k ap jwe avèk Lauryn Hill k ap fè yon toune nasyonal Ozetazini, pa egzanp? Li pa difisil. M se yon nèg ki, m toujou kirye. Epi m pa janm pè afwonte, menm si yo ban m, yo voye tomat sou mwen, I will try anyway. Ou konprann? M te konn ap jwe nan de klèb ameriken, epi m gen zanmi m ki di m, Dener, do you wanna play with Lauryn Hill? M di. When? Patnè, sa w ap fè m la? Epi li di m, ap gen yon odisyon. Epi mwen ale nan yon odisyon avèk yon Yon pakèt lòt moun. Gade, Lauryn Hill la se yon bagay kòmsi si w pral, lè y ap fè jan dodisyon sa yo, tout mizisyen ta renmen jwe avè yo paske se de moun ki gen de bon kachè. Sa vle di ke. Epi l bon pou palmarès ou tou. Sa vle di lè konsa, yo petèt k ap skip yon line nan pwochen odisyon pou yon lòt atis. Vwala. Sa vle di ke lè m parèt lòt bò a epi mwen di, m parèt senp, tou senp avèk sa m genyen, avèk eksperyans mwen. Epi fò m di w sensèman tou ke youn nan rezon ki fè m te jwenn gig sa, se apati de peyi m, se apati de jan m jwe, jan m metrize mizik peyi m. Sa vle di, lè m al jwe ak Lauryn, se de rif de Ti Paris m t ap jwe. Li di m, sa sa ye la? M di, that's my music from my country. Sa vle di w pote afè pa w. M pote yon bagay, m konn jwe de gwouv rasin. Li di m, what's that? M di, bon, sa se nèg andeyò yo lè y ap jwe. Li di m, li te entrige pa sa. E m te pote yon bagay pou li live. Sa vle di lè l ap jwe, li te gen yon bagay kòmsi li te gen yon lòt pwen de repè, si w pèmèt mwen di sa. Ki pa yon bagay petèt elektwonik e otomatik ke l konn abitye avèk li tout tan. Egzakteman. So, se konsa m vin jwenn gig la. Se konsa m fè tout eksperyans mwen. M pa, m jis yon nèg ki kirye e ki pa pè avanti. Donk ou viv de mizik tout vi w jiska prezan? Oh yes. Sèlman de mizik? Ou pa janm al bay yon 9 to 5 yon kote? Monchè, premye fwa m al fè yon 9 to 5, m fè yon kèlke mwa m ap jwe epi gon kote m pote gita mwen epi yo fire m. Ou vin ak gita w nan travay la? Yeah. Yo fire m. Yo fire m depi lè sa m di tèt mwen demen sa pa pou ou, m kòmanse pran lari a. Men ou pale de ritm etc. Ou fè rechèch, sa vle di ou di Ti Paris, ou ale ou al ou al ou al ou al ou al byen lwen la kounye a. Èske ou fè rechèch nan sans kòmsi pou konn kiyès ki fè kisa, kisa ke yo fè, ki teknik ke yo itilize, ki stil ke yo genyen, kòman ou menm ou kapab enplemante stil pa w, kòman kòman ou fè rechèch sa yo tout? Pi fò rechèch ke m fè de mizik peyi m se an Ayiti, se pa nan isi. M fè l atravè emisyon radyo. E m gen anpil zanmi m tou ki te konn gen de ki fè eksperyans. Pa egzanp, youn nan nèg ki enfliyanse m nan mizik, misye te konn pati avèk Boukman, li konn li te fè Boukan Ginen. E se misye rele Vladimir Jean Felix, yon gitaris. Misye te nome kòmsi nan Guitar Magazine Ozetazini. Kòm yo konpare l avk Eddie Van Halen. Sa vle di ke misye se yon nèg ki t ap toujou fasone m, ap di m, Dener, si w gen yon bagay ou ka pote nan mizik pou w ka gen yon recognition, fòk ou vini avèk yon son. Fò w kontribye a la mizik, se sa k ba moun gramè. Se pa chita graje gita epi fè solo, dongon dongon dong, epi w al dòmi. Epi l te toujou di m, ou pa ka kopye George Benson sèlman, fò w gon bagay ou pote ou menm. Se sa k fè w gen yon kredi. Epi depi lè sa a, misye, m pa di depi lè sa a, misye toujou ap pale avè m konsa, epi m vin ap devlope sa yo rele otantisite lakay mwen. M toujou ap eseye fè yon bagay ki diferan, men m pa vle di, sa pa vle di ke m konnen l ap bon non. Men m ap eseye. W ap eseye. M ap eseye. Men, ou wè w ap pale la, ou plis vann tèt ou kòm yon gitaris. Paske, jisteman, men poutan nan kominote pa nou an, m kapab di petèt anpil moun lè yo gen chans wè w live, swa avèk Tabou Combo oubyen dènyèman w te fè yon toune avèk Disip, petèt yo pa gen chans pou apresye aspè sa a lakay ou. Ki vin pral mennen a kesyon jisteman, e poukisa Dener pa nan yon benn, oubyen poukisa Dener pa gen benn pa l? Pa l. Bon, yon tan pou chak choz. M panse. Sa vle di sa ap vini? Ou pa gen dout, monchè. Alò, m ap fè tout bagay sa yo. M ap travay nan konpa, se si ke yon lè m ta renmen jwe Tèrye Wouj, Pòdepè, m ta renmen jwe Mòl Sen Nikola, Pòtoprens. Wi, m ap travay sou sa. M ap travay sou yon pwojè ki konpa dirèk e avèk de lòt mizisyen e ke sou pe m gen lenpresyon m ap mete kèk mizik deyò pou nou gade si gen demand, n ap jwe live. Men an menm tan m ap travay paralèlman avèk yon pwojè pèsonèl. Ki se pwojè e selebrite a? Sa se yon bagay m kòmanse avè l pou m salye peyi m. Aprè sa nou pral lage lòt bagay. Ou fè plizyè mizik konpa ke w chante, gen anpil mizik konpa chante ki fè gwo siksè, epi ou chwazi mizik sa a pou di men mwen. Chwa sa a te difisil, e poukisa? Li pa t difisil paske m se yon nèg ki trè fyè de kote m sòti, m trè fyè de kilti ayisyèn nan. E sensèman m santi gen yon, m ka di sa, gen yon rejè de swa. Sa vle di pifò mizisyen kounye a, jèn mizisyen yo, m santi gen yon, yo vle distansye yo de sa yo rele tanbou, e de rit lakay yo, petwoy, bonago, kongo, rada. E mwen menm, mwen panse ke si gen yon bagay m ka pote bay etranje, e se sa m genyen, se sa m ye. E mwen, chak jou, mwen fè eksperyans sa a, m ka di w, e m santi se misyon pa m pou m travay mizik lakay mwen, poli li, e prezante l bay lemonn antye, jan m panse k bon an. Toutafè. Èske ou te toujou konsidere tèt ou kòm yon gitaris chantè oubyen se pa eksperyans epi ou di, oh, apa m te ka chante tou? Chante vin anvan gita. Ah bon? Chante vin anvan gita paske manman m te maestro koral mwen. Ok, ok, ok. Sa vle di ke m te oblije nan koral chak vandredi. Men gita a vin, m ka di se li ki vrèman kreye yon cheminman pou mwen, pou m konprann mizik an jeneral. Paske lè m antre nan gita, m kòmanse vrèman etidye mizik. Yeah. Ou konprann? Kareman. Ou vin fè siksè, Desepsyon se te yon gwo siksè. Pa t mal. E ou kòmanse, ou travay sou premye albòm Nicky a, ou travay sou Harmonik, e premye albòm Harmonik, jisteman. Sa vle di, Nicky se kavalye polka, ou ka di? Boul grenn mwen. Pa t menm. Men anpil moun jisteman te panse ke w ta pral nan Harmonik o debi, lè Nicky chwazi fè Harmonik. Paske Nicky soti albòm nan jisteman, albòm nan fè siksè. Nicky fè yon pati an solo, lè l fin kite Zenglen. Menm pandan l te nan Zenglen. Epi lè misye anonse Harmonik, anpil moun panse ke w ta pral nan benn nan. Kisa k fè Dener pa ret nan yon benn e poukisa Dener pa janm vrèman di pandan tout peryòd sa ke li t ap evolye nan konpa li pa t nan yon benn? Poukisa m pa nan Harmonik? M ka reponn sa. Ok, pouki? Ok. Poukisa m pa nan Harmonik? Se paske, e sensèman, tout nèg ki nan Harmonik konnen ke mwen trè ouvè mizikalman. Direksyon mizikal Harmonik li nan mwen. Men li pa sèlman mwen. Ok. Donk ou pa vle klwatre w nan sa. Yeah. Sa vle di ke travay yon pati, defwa travay a nèg yo fè yon bagay ki nan rejis sa, wi, m ladann. Men m se yon nèg ki tèlman, m ka di yon atis ki tèlman ekspresif, it's easy for me to get bored. Sa vle di ke depi m rete stagne yon kote, m ap fou. E se youn nan rezon ki fè lè Tabou Combo ofri m pou m al jwe, di m Dener èske w vle vin nan djaz la? M te pran l kòm yon challenge paske m santi m te ka, kòmsi m ta di w, eksprime m plis, sitou sou gita. Fò pa bliye tou ke mwen menm m se yon gitaris e chantè, whatever, tout sa w vle di yo, men mwen renmen jwe lè m ap jwe pou m challenge tèt mwen. E Tabou Combo se youn nan djaz ki te fè ke m ka fè sa. E sa enpòtan pou mwen antank atis. Ok, sa vle di se fòma Tabou a oubyen se libète ke yo ba ou? Gen, Libète ke m pran. Bon, m renmen. Bon, yo, libète ke yo kite w pran. Yo kite m pran. Wi, gen sa tou, paske Tabou se yon djaz ki gen anpil gita ladan l. Se youn nan rezon ki fè ke m te jwenn. Men, pati sa lakay mwen, m ka di se Harmonik ki fè m devlope konpa a tou. Ou konprann? Paske se bagay m ap, kounye a m gen yon ti, petèt yon ti metriz nan konpa a, men se, li kòmanse de Harmonik. Se apati de Harmonik m ap kòmanse konprann, oh, se konsa bagay yo fèt, se konsa, oh, tèl hit, se konsa l te ekri, ou konprann? So, Harmonik se djaz pa mwen, se youn nan djaz ke m gen plis kè pou li nan HMI. Ok. Ces trois dernières années, lè yon djaz ap fè yon albòm, yo toujou mande. Li plis ke 3. Non, kite m, non, m pral di w, m pral di w, ces trois dernières, m pral di w kisa, tande kesyon pa m nan, w ap konprann. Ces trois dernières années, lè yon djaz ap fè yon albòm, epi l pa gen Dener Ceïde ladan l, yo mande l poukisa. Lon jan di. Poukisa w pa gen Dener? Kòman w konprann yon bagay konsa? Monchè, lavi. Lavi. Paske dènye pawòl la, se ke, m sonje anpil pale anpil, m tande anpil animatè pale de sa, Roberto petèt nwi avèk kesyon sa. Y ap mande l poukisa ou pa gen Dener sou albòm ou. Defwa se yon kouran. M panse ke pou moman sa a, e m ka di petèt ane pase, 2 zan de sela, m nan yon kouran kote ke pifò bagay ke m fè yo petèt rive sou piblik la. Sitou nan konpa dirèk. Bon, se pa petèt tout rive. Si w pran 2 mizik ou fè pou Klass yo, You Don't Want Me e Lajan Sere. Se 3. Se Let's Make It Work. Let's Make It Work. Bon, gen anpil input Richie avèk Pipo. Men, si w pran San Manti. Wè, wè, sa se konpozisyon pa m tou. Bien sûr. Heartbreak and Misery se yon mizik Heartbreak and Misery, wi, ou adapte. Wi, men still, li rete travay pa w. Oubyen se pa ou ki te fè, non, se pa ou ki te fè sa, se Ti Harold. Pandan m nonmen non Ti Harold la, kite m tou poze w kesyon sa. A ki lòt pwodiktè ke Dener travay oubyen ke l pi alèz pou travay avèk li? Pwodiktè, nan milye a la. M konn Nickenson Prud'homme m mèt retire li. E Harold, m travay ak Harold nan djaz li a. Ah wè, nan Born to Serve. Born to Serve. M ekri de mizik evanjelik pou li. Oh yeah? Bon, e nan fason pa m. Yeah, yeah. Bon, fò m di w sa, m leve nan yon inivè relijye, sa vle di ke m pa etranj avèk sa yo rele kretyente. Wi, non, men sètènman, tout moun wè w se yon nèg ki espirityèl kanmenm. E sa vle di, ou ka pale de sa. Pa gen dout. Men, ou menm kounye an, kisa w vle, kòman w vle moun, paske trè souvan, m t ap di yon zanmi m sa, isit, yo bay de moun de tit oubyen de non oubyen de konsiderasyon ke petèt yo pa merite. Konsa gen de lòt tou, yo just underrated yo. Èske ou panse ou jwenn apresyasyon a juste valeur oubyen si non, ki, kòman w ta vle moun yo wè w? Monchè, m trè apresye. Petèt m pa yon nèg ki twò. Se pa, non, pa okipe moun yo. Sa va. Yeah. M vrèman grateful. M trè rekonesan, sensèman. E m gen dwa pa yon nèg ki patisipe nan twòp videyo, sa vle di ke m gen dwa rive yon kote moun pa di. Yo pa konn kiyès ki Dener. Yeah, egzakteman. Men pou feedback ke m jwenn de tèks, de mizik ke m fè ki mache, monchè, m trè rekonesan. Si m pa ta rekonesan, lavi a ta sipoze ban m de twa tap. Wi, jisteman, ou ekri anpil sou lanmou, anpil, pratikman tout mizik konpa ke w chante yo se mizik lanmou. Wi, men epi la w vin la avèk yon lòt bagay. Yon lòt bagay. Pale n de selebrite a. Bon, monchè, mwen menm, m panse nan chak jenerasyon, gen yon seri de moun ki fè de chwa. E mwen menm, mwen renmen lanmou an. Men ou ka, tèlman gen bagay ki di sou lanmou defwa, e m panse tout, y a rien de nouveau sous le soleil vrèman, men sa w pral di ankò de lanmou? Se pa di m di m pa gen de mizik lanmou, gen toujou yon eksperyans ke w fè w ka toujou eksprime w. Men la m vle sitou enspire lajenès a kwè nan tèt yo, sitou. Paske m santi ke, ou ta poze m kesyon si m, kòman m santi m ta renmen yo Yo wè w. M ta renmen yo wè m kòm yon katalizè de bien-être. M ta renmen enspire moun le bien-être. M ta renmen ke si yon moun tande mizik mwen, li enspire l a konkeri dream li. Sitou lajenès ayisyèn. M ta renmen ke lè yo tande mizik mwen, osi yo tande m k ap pale, yo gen kouraj pou yo afwonte kèlkeswa pè ke yo genyen. Jisteman, se sa mizik sa eksplike. Sa moun yo ap di la? Moun yo ba w love la. Moun yo renmen w anpil, by the way. Ou jwenn love sa a deja. Anpil, man, anpil. E moun yo pa konnen ke w trè jèn tou, nan sans. Trè jèn, Carel. Ki laj ou, Dener? M ap di misye talè, je peux être ton père, frère. Non, misye trè trè jèn li menm. Trè jèn, trè trè jèn. Epi w fè yon videyo, bagay konplike, Se pa konplike. Ou maske, ou nan dlo, ou sou cheval, ou nan fè nwa, w ap sot nan twou. Yeah. M ka eksplike sa. Eksplike nou non. Trè byen. Ou wè dan lavi sètansi, gen yon tandans a montre e anpil bagay ki konplike. Pou mwen videyo sa se videyo ki pi senp ki egziste paske m pa montre yon Bentley, m pa montre yon vila, m pa montre yon seri de ti medam k ap ki prèske ni. M te vle eksprime valè natirèl yo. Paske gen de bagay ki efemè, gen de bagay ki ap pase mòd. Yon Bentley ou achte l 2 zan aprè li vin. Men chak ane yo sot yon modèl anyway. E menm nan achitekti, se bagay ki. Men dlo a pap janm ap pase mòd. Dife pap janm pase mòd. Pyebwa pap janm pase mòd. Se de fòs, se de bagay ki la ki kontribye a, li pap janm chanje. Sa vle di ke, e se fòs mwen. M eksprime sa kòm fòs mwen. Donk sa vle di mizik sa gen anpil valè pou ou nan sans. Wè, wè, pou mwen se kòm yn, mwen ap di w sensèman, se kòm yon priyè pou ouvri karyè pèsonèl mwen, pou m al fè sa m konnen m vin fè sou latè a. Ah, moun yo konn laj ou wi. Tande nèg gen plis. Kèt men, ann kite sa la. Dener gen plis. Ke afè sa, afè sa, afè sa. Nou pa bezwen bay nimewo la. Ki lang sa ye Dener? Bon, sa se de mantra, kòmsi son, gon peyi yo rele Mali, ki gen yon seri de, yo rele yo griyo. Son tip, yo chante tankou, e kòmsi m ta di w wè moun k ap chante nan lakou yo isi. Yo chante konsa, se de langaj, e se kòmsi de priyè. So, pou mwen menm, son mizik, se griyo k ap chante nan mizik sa, ke m itilize pou tradui sa m vle di a. E moun yo ap jwenn plizyè tip de mizik konsa sou pwojè sa a? Sa se yon pwojè, wè. Sa se yon pwojè. Men pwojè ke m gen la, li pa sèlman kreyòl. M gen vizyon ale avè l yon ti jan e plis ouvè, vrèman. M pral eseye de bagay, m p ap di m pral eseye, m pral fè de bagay ke m pa janm fè deja. E wi, gen divèsite de lang, gen divèsite de ritm, ayisyen, afriken, avèk enfliyans wòk. W ap fè enstrimantal tou, petèt? Nou fè sa? Wè, n ap fè sa. N ap fè sa. Sa vle di Dener ki jou? Bon, ou toujou akonpanye vwa w avèk gita w. E ou fè sa anpil tou. Scat. Bon, se yon enfliyans ke m gen de yon gitaris ameriken yo rele George Benson. Misye te konn fè sa epi m te damou sa epi m fè l nan fason pa m kounye a. Wè. Toutafè. Kounye a la, ou anonse yon pwojè konpa. E sa, sètènman, sa enterese anpil moun pou yo ta konnen. Èske se w ap fè yon pwojè ala djaz la de Chedly Abraham, epi oubyen se yon benn ke l ap ye, kisa w ka anonse nou? Bon, m si ke si m chante de twa mizik an konpa, e m p ap chante sèlman, m si ke m pa gen enèji pou m kenbe yon stage konpa dirèk devan pou kont. Sa vle di w ap gen yon chantè avè w? M ap gen at least youn. At least youn. Anpil moun anonse pwojè ou menm a Reginald la? Bon, gen posiblite pou Reji. Bon, Reji se yon chantè ke m renmen anpil, se yon chantè ki make m. Depi m tou piti, m konn Reji depi ak talan pa m sipoze fè plezi a mizik ayisyèn. Li gen dwa pa rete, li gen dwa rete. Men m kwè ke l ap fè yon enpak paske se pa dire a, se konteni a. Lè w ap ekri, w ap pwodui mizik, ou rale de mizik ki nan tiwa w, ou di, tande sa, èske l ap bon pou ou? Epi atis la di, o, m ta renmen gen sa. Oubyen moun nan fè kòmand de mizik la, di yo order yon mizik nan men Dener. Kòman, rakonte, ban nou istwa de diferan istwa, diferan senaryo ki genyen dan de konpozisyon ki fè siksè ke ou menm ou. Ok, pa egzanp, gen de mizik vrèman se yo fèt nan 2 zèdtan. Gon mizik ke m fè la ki demache anpe, ki rele Sincerely Yours. Wè, Sincerely Yours, wi. M fè mizik sa nan 2 zan. Se pa ou k fè Bird of Paradise ou non? Wi, wi. Ou tande, wè, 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 vwala. E, bon, kòmansman pawòl yo, se Brutus, men m mete melodi, aprè m mete, e, fè beat, m fè tout bagay, whatever, aprè. Men, e, gen de mizik ki vini spontaneman. Gen de mizik tou k pran 3 mwa. Tankou lè m t ap fè Rezilta, m fè nenpòt 2, yon mwa edmi, m ap chèche dènye pati a, paske m pa t, chak bagay m wè, m di e pa sa. Ou konprann? Sa vle di ke m gon katalòg de mizik vrèman, men sensèman, ou wè, ou wè, ou wè lè w ap fè mizik, ou p ap janm renmen sa w te fè 3 zan, 4 an de sela. Ou di m si yo kòmande. Wi, di yo, m Dener, m ap fè yon albòm la, m bezwen yon bagay nan men w wi. Wi, wi. Epi kounye a, kòman sa pase? Epi m mande misye sa l ta renmen di. Paske fò m konn ki ekspresyon atis la, atis la vle di. M pale, m fè yon ti bagay nan telefòn. Defwa yo di m, ah, monchè, fè sa w vle, fè sa w vle. Defwa m fè sa tou. Pa egzanp, m konn ap pale, pa egzanp, m te fè yon mizik pou Gracia ki rele I Never Knew. Yeah, I Never Knew, ki sou albòm I Never Knew. Èske sa konn rive ou gon atis ou pwodui yon mizik pou li epi li di nah, Dener, pa fè m bagay konsa, m p ap pran sa nan men w. Ou konn sa ki dwòl? Sipèsta yo toujou nicer, yo toujou pi janti ke nèg ki poko sipèsta yo. Gen de nèg m konn fè mizik avèk yo ki pa koni epi ki like trè picky. Epi nèg ki sipèsta yo, m konn ap fè yon bagay la, wo Bondye, Bondye, ou konprann sa? Wi, sa konn rive. Sa konn rive m fè yon mizik pou yon nèg, men sa rive avèk moun k ap vini yo. M pa konn si se yo anksye, men sa konn rive avèk yo. Oubyen paske yo konnen ke, ah, yo, m bezwen yon hit, m bezwen santi l tankou Lajan Sere a, oubyen m bezwen santi l tankou Sincerely Yours la, oubyen Rezilta. Non, non, m toujou di moun ke bagay sa yo se de bagay ki once in a lifetime. Kòmsi pa once in a lifetime, once ou jwenn bagay sa yo once. Ou pa ka al repwodui. Èske w konn lè w ap ekri hit la? Kòmsi, pa egzanp, jan w di nan Rezilta a, w ap tann dènye pati a. Èske lè dènye pati a w di, Yes, yes, m mare yo? Yes. And you knew it. Gen mizik ou fè w konnen li enkonplè. Gen mizik ou fè tou ou di, m pa gen anyen m pral di ankò la. Fini. Fini. Come see him. Lè m fè San Manti, m pa di San Manti se pral yon bigger hit, men m di tout sa m te di yo nan mizik la. Ou konprann? Yeah. Èske kounye a lè w fè yon mizik, ou pa reskonsab de kiyès ki jwe sou li live, etc.? Paske ou just jwe yon sequence oubyen ou fè tout direksyon mizik la konplètman? Yeah, le pli souvan sa. Pli souvan, m fè tout mizik la nèt, epi nou ka fè, si gen horn section, cuivre, epi nou fè cuivre jwe, nou fè lòt gitaris jwe, defwa m pa menm jwe. Ah ouais? Yeah, yeah. Defwa m bezwen yon lòt flavor, m santi m pral jwe, m pral di ay de nèg ap jwe la, m pran yon lòt, you know, yon lòt moun jwe. Yeah. Èske sa rive ke yo pa ba w kredi? Nèg pran mizik yo epi yo pa ba w kredi? Pa gen bagay konsa, yon ti bagay rele SACEM la, ou ka wè tout la. Tout la anrejistre. Sa vle di, ou, kòman ou fè l? Ou voye mizik la nan SACEM anvan w bay atis la l oubyen kòman w fè l? Le plus souvent. Sa vle di mizik ou anrejistre anvan menm ke. Le plus souvent. Depi yo fin apwouve, m gentan bay, paske m ka fè l online. Wi, sa vle di depi yo di ok, ou voye dènye vèsyon an, ou plap plap pap pow, ou anrejistre mizik la. Pwen final. E se yon bagay ki enpòtan pou atis yo konnen tou. Trè enpòtan. Wè, paske gen revni ladann. E mwen menm se mizik mwen fè. So, si gen revni ladann, poukisa pou m ap jwe ak sa? Ou konprann? E se youn nan bagay m ta renmen, e m ap lanse yon mesaj, ou pèmèt mwen lanse yon mesaj? A Jacques Sauveur Jean, senatè Jacques Sauveur Jean, senatè Gracia Delva, kiyès ankò? Don Kato. Ou ka met Caleb Desrameaux ladann tou nan chanm depite a. Silteplè, mesye, prezante yon pwojè de lwa pou dwa dotè. Silvouplè. Paske m t ap bèl gason la a moman. Non, nan ti peyi sa. Ah, gade sa. Paske w poko touche an goud, se sa k pwoblèm nan. Anpil nèg yo poko janm touche anyen an goud nan dwa dotè. Se euro, se US. Yo bezwen touche an goud. Men pou bagay ou konnen, Carel, se ke e pi fò radyo isi yo pa nan radar SACEM. Sa vle di ki gon pakèt mizik k ap jwe la, nou pa. Nou pa peye pou yo. Yeah. Epi tou, nou te ka viv e, you know, nou te ka fè plis kòb. Toutafè. Ou konprann? Toutafè. Ki pwojè ou patisipe ladann e ke w pi fyè de li? Monchè, tout menm. Tout. Depi se bagay ke m fè, si pa egzanp nan konpa dirèk, men monchè, sensèman m pa t janm panse piblik konpa a te pral konprann apwòch mizikal mwen, paske m yon ti jan diferan. Defwa moun yo di, Dener ou jan fè twòp pawòl, epi yo mache. So, tout Klass, Harmonik, Disip. Disip. Depi se bagay mwen fè, whatever. Zenglen, an patikilye. Ou konpoze plis pou Zenglen. Poukisa relasyon sa a Zenglen? Paske se Zenglen ki pran premye risk la avè m. Ou panse sa? Wè. Se ak Zenglen mwen premye di Dener tout bagay m te konn fè, m te konn kache dèyè Nicky. Wè. Kòm nèg k ap pwograme. Wi. Se ak Zenglen m di tèt mwen bon, sa l fè l fè. M met Dener a deyò. Sa l fè l fè. Sa vle di ke, you know, m gon konplisite avèk nèg yo. Donk, ou panse tou petèt ke Zenglen se premye gwoup ki di, ok, misye gen valè sa a, kite m ba l, kite m travay avèk li. Premye nèg ki wè m, kòmsi ki konprann konpa pou mwen, m se yon nèg ki konprann konpa, se Nickenson Prud'homme. Nickenson Prud'homme, wi, byen si. Misye wè l anvan. Ou konprann? Men se premye, m te toujou kache dèyè Nicky. Kòman Harmonik ap evolye semèn sa? Le fèt ke petèt ou menm ou pa, èske ou toujou gen ti input ou, Nicky pataje de bagay avèk ou, byen si. Men ou pa kòmsi pwodui mizik pou yo. Non, non, m konn travay ak Nicky. Pa egzanp, gon mizik la ki rele, kon mizik Nicky chante dènye a, sou dènye albòm nan la. E p ap negosye. Sa se kout plim mwen tou. Ah wè? Yeah. Men w pa pran twòp kredi pou sa. Bon, I mean, nou gen ladan wi, nou gen lyrics, lyrics, E ou travay avèk dènye sa, an dat, dènye mizik an dat ki soti ke w travay sou li se mizik avèk Sherley Sky la. Yeah, yeah, m pwodui de twa bagay world music pou Sherley Sky, yeah, se yon bon, bon atis. Sa vle di se pa sèlman djaz konpa ki ta ka petèt kontakte Dener pou fè mizik avèk yo. Konsa, yo pral dekouvri yon lòt Dener la nan moman. Non, se li n ap tande la. Mwen renmen mizik, mwen, premyèman, m pral di w, mwen renmen mizik sa anpil. M leve, m wè, yè se li menm m ap fredone. M pa tan, m toujou di tout moun sa, anpil moun pa janm konprann sa, m pa tande mizik lakay mwen. Wi, an? Non, lakay mwen, televizyon pa ouvri, radyo pa louvri. Ou pa tande, ki, kòman w tande mizik la? Ah, sa se la bòn kesyon. M gen mizik nan zòrèy mwen pandan 3 zèdtan lè m nan emisyon la, ok? Yeah, yeah. M tande yon mizik on fwa, m renmen l, m fè yon playlist. Kounye a, lè m ap vire won nan lari a, se li k jwe nan machin mwen. Ok. Sa vle di m tande mizik nan machin mwen. E rarman, kòmsi m pran tan m epi m di m pral limen, m pral mete mizik lakay mwen. M pa ka travay a mizik. M pa ka, m ap pèdi konsantrasyon. Men, kòmsi mwen m se yon melomàn, nan sans kòmsi mizik sa, ok, good. Bon mizik yo, m pa bezwen tande yo plizyè fwa. M tande l once, m di, boom. Bon bagay. Pa egzanp, yon mizik tankou Van Dlo Melo, m tande mizik la yon sèl fwa, epi m di, ou pa konprann anyen. Sa se yon mizik. Albòm 10 an, Belo mennen m lakay li, m tande l once, M gentan konnen ke, anvan menm li soti, m gentan konnen ke albòm nan se yon albòm ekstraòdinè. Mwen menm tou m pa tande mizik. Gen yon k ap jwe mizik bò kote m la, m di brother, fè yon ti bese radyo a. Paske w ap tèlman, m pa tande mizik tankou tout moun. M ap tèlman. Wè, fòk mwen menm, fòk mwen nou, fòk mwen nou, fòk mwen dispoze a mizik la. Ou konprann? E se yon bagay ki enteresan. Bon, kounye a ou nan peyi a, ou gon konferans de près demen, n ap tou di sa la rapidman pou tout moun ki petèt pa t konnen yo, menm si majorite nan manm laprès yo envite. M konnen gen anpil nèg ki an pwovens ki ta byen renmen rankontre w tou. Nou p ap ka gentan pase nan twòp radyo. Se pou sa nou fè li, pou nou ka pa parèt twò eksklizif. M pa vin pou m twò rete. Se sa k fè n ap envite moun yo demen nan konferans de près nan Katye Laten. Konferans de près Katye Laten demen 6 è, demen jedi 17, apati de 6 è, Dener an konferans de près, li pral pale w de li menm, de pwojè sa a, e ki pral vini an, epi m sèten ke w pral poze anpil. Ah, m pare pitit. M pare pou yo. Alright, bon, antouka, bon sejou nan peyi a, m konnen w p ap rete twòp. Epi, bon, m ap just tann rès bagay yo, men m sèten ke moun yo fèk kòmanse tande pale de ou. Wè, wè, bon. M ap di pèp la mèsi dabò, e odyans lan ki te tande m sou Carel la, yo di m si m pa pase nan show Carel la, gon pwoblèm. Dener di m, kite m di moun yo sa, Dener di m. Dener di m, m pase atè, plat. Yo, m tande non. M pase anlè. M tande non. M pase anlè nèt, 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 nèt. Sa vle di ke se yon emisyon m te sipoze pase ladann. E m ap di pèp ayisyen mèsi pou tout love nou ban mwen. Epi nou se yon gran pèp. E Ayiti ka bèl, Ayiti pral bèl si nou vle l bèl. I love you. Selebrite li. Bye bye. That's it.